Salut, bonswa tout moun, sa depan lè wap gade ti videyo sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti videyo. Avan m kòmanse map mande pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa e pa bliye like, comment, share. Map di w gran mèsi dèske w pran tan w pou w fè sa. Ebyen jodi an kisa m pote pou ou se yon ti videyo de Fantom ki fè konnen pou Rutshelle Guillaume pa chante mizik li fè avè l la pou ki w pat konprann mwen an. So, nou pral fon ti pwen pase men m vle w fè w tande sa l te di an pou w pa panse se mwen menm kap fè pawòl, se manti map fè sou Rutshelle paske mwen menm mwen la pou m bay zen an jan l ye a. So, ret branche m pral fè w tande. Regrè w genyen ou te chante avè m. Pa chante mizik mwen. Sa e mizik mwen. Se mwen ki ekri de A a Z. Se mwen bay melodi de A a Z. Moun pa ka vin fè frekan. Brèf tòk. Moun pa jwe avè l. Pwen final m fini. Ou chante l, ou twò gwo, mwen m piti. Ou chante l m ap fè w peye l. Fini. Kisa m di la k pa bon? Bon sa e mizik mwen. Bon mesye, si mizik mwen pou mwen nou di m grabyay. Kounye a kisa pou m bay? Pran mizik moun chante l? Bon mizik mwen pou mwen m di moun pa chante l ankò. Pase, pa chante l ankò. Ou chante l m ap fè w peye m. Tout moun ki fanatik Fantom yo, sa pa fanatik Fantom yo. M pa konn sa n vle di la. Sèl sa m pa konnen. M pa konn sa n vle di la. Respè pou nou kanmenm. 9 me. Non monchè, m pa egri moun pou anyen, m pa janm egri moun. M ede moun. Men depi w konn sa fò w wè moun, depi engra pale, fò w repwoche l. Ale. Kounya m pral ba nou tande sa Rutshelle te di an èske se pou rezon sa Fantom reponn nan ok ret branche. Gen atis m te travay avè yo m pa vle travay avè yo ankò. Tankou? Fantom, Roodboy. Ok. Richard. Richard, Fantom, Roodboy. Men ki rezon kòmsi? Si eksperyans lan te. Just pa vle. Ok. Eksperyans lan te bèl epi ou just fè yon eksperyans. Gen de eksperyans ou fè ki bèl ou pa bezwen refè l ankò. Ok. E kiyès ankò? Gon pakèt toujou ke m te chante avè yo, ke m, moun ke m te chante avèk, ke m vle toujou rechante avèk, se BIC. I have so much love for him. Extraordinaire. I have so much love for him. And epi gen anpil atis tou m ta renmen chante avèk, m ta renmen chante avèk Pipo pa egzanp, m ta renmen chante avèk Michael, m ta renmen chante avèk anpil lòt. Ok. Ki atis nan Etienne? Ki atis? Mezanmi m sot fè nou tande kounya m pral fè pwen m pase. Yon atis tankou Fantom ki se papa rap la ki fè yon bèl mizik pou ki w pat konprann mwen ansanm avèk Rutshelle Guillaume, yon mizik ki fè yon pakèt hit prèske tout kote depi se kote t gen ayisyen pa gon ayisyen k pa konn mizik sa. Mwen menm se mizik sa k te fè m dekouvri talan Rutshelle tèlman mizik la ta fè hit nan yon moman. But se 2 gwo tonton atis ki vrèman travay ansanm menm lè oparavan Rutshelle potko twò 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 gran men li te konn fè li te fè lòt ti mizik li men mizik sa te vin fè l pete plafon bon finalman Fantom ki fè mizik avèk Rutshelle la li mande pou Rutshelle pa chante mizik la kòm 2 gwo tonton atis ki sou yon mizik pou ki rezon li mande pou Rutshelle pa chante mizik la okontrè m panse Rutshelle sou mizik la bon e si Rutshelle deside chante pati pa l la kisa Fantom ap fè Non non pa gen bagay konsa. M byen kwè Rutshelle te plis pat anvi chante chante l fè avèk Fantom nan ke Fantom di l pa chante mizik la. Fantom on ti jan twò awogan fòk li kite sa lakay li. Sa fòk li mete l de kote, awogan sa fòk li mete l de kote. Sa l pa ka enpoze dam nan pa chante chante a, l pa ka enpoze Rutshelle pa chante chante a. Paske se yo 2 ki fè on mizik ansanm, kòman pou Rutshelle pa chante mizik la? Oh oh! Mwen menm Rutshelle M tap chante l m rechante l ankò men Rutshelle son dam ki vrèman gen rankin son atis ki vrèman gen rankin Rutshelle pi anvi pat chante chante a ke Fantom di l pat chante chante a. Fantom pa ka di konsa si Rutshelle chante chante a lap fè l peye dwa dotè non sa pa gen plas yo. Moun sa yo gèlè gen yon bagay antre yo ki fè tout bagay sa yo m pa kwè se paske pou sa Rutshelle di a Rutshelle pa di anyen mal de Fantom. Rutshelle pa di anyen mal de Fantom ditou ditou. Okontrè li di w li te travay avèk yon atis ke li. pa espere ke l ap travay avèk atis sa ankò. Poutèt sa Fantom fache. Ah Fantom genlè gon jalouzi, on lanmou pou Rutshelle ki twòp pou li so li paka sipòte se konsa l ka aji. Bon Fantom finalman si w renmen fi an, al konvenk fi a, al pale a fi a men w pa ka enpoze fi a pa chante chante a. Menm lè se te ou menm ki te ekri chante a, menm lè se te ou menm ki te fè tout bagay kòman pou l pa chante l la? Bon se vwa l ki sou mizik la ansanm avè w pou l pa chante l. Mwen menm Rutshelle m tap chante pati pam nan m pa chante pati paw la kisa kap genyen? Ou pa ka enpoze Rutshelle pa chante chante a sa pa fè sans nou menm atis ayisyen yo fòk nou jere sa nou gen rankin twòp nou gen twò move san e pa atis ayisyen yo non Fantom egzakteman ou son moun ki yon ti jan like twò awogan e gason ye menn mete gason sou ou menn Menm lè Rutshelle te di l pap chante avè w, sa se afè k te gade Rutshelle, ou menm ou se gason, mete kanson sou ou, pran dwa gason, ou pa ka enpoze fi a pa chante chante a. Si se lanmou an k twòp pou ou monchè like, jere lanmou an yon lòt jan. Nou sanble kòmsi like te nan yon lòt bagay ansanm. Nou sanble te nan yon lòt bagay ansanm, m pa kwè. Se pwoblèm mizik, rankin nan twòp mezanmi. Ebyen zanmi, di sa w panse de sa Fantom di an, èske l gen plas li, èske l pa gen plas li, èske Rutshelle antò, èske l Fantom antò ki fè li di pou Rutshelle pa chante mizik li. So, se sa m te pote pou ou, m ap di w gran mèsi dèske w te pran tan w pou te gade ti videyo sa. Pa bliye like, comment, share. E m ap di w yon gran bizou, bye bye, à la prochaine, bye bye.